Cheri, se ou k ban m lavi. Menm si m ap kite w, yon jou fò m retounen nan pye w. Ayiti cheri, se ou k ban m lavi. Menm si m ap kite w, yon jou. Nesesite fè m kite peyi m. Obligasyon fè m kite peyi mwen. Toupatou gen ekselans. Pou di w ap fè m tounen. Nan okazyon 52 zyèm anivèsè gwoup mizikal Tabou Combo, Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse, deside resevwa nan Palè Nasyonal chantè selèb gwoup sila ki se Mesye Roger Montfort Eugène, alyas Shoubou, nan dat 27 dawout 2020 an. Yon mannyè pou desène yon diplòm de l'Ordre National Honneur et Mérite au grade de Officier. Pou tout kontribisyon l nan avansman kilti peyi a o nivo mizik, e pi presizeman à la pérennisation du rythme compas. Jovenel Moïse, président de la République. À tous ceux qui ces présentes verront, fait savoir que l'Ordre national Honneur et Mérite est décerné au grade de officier Monsieur Roger Montfort Eugène, alias Choubou, pour ses 52 ans consacrés à la pérennisation du compas et son inestimable contribution au rayonnement de la musique haïtienne. En foi de quoi, le présent diplôme est délivré pour servir ce que de droit. Par le président Jovenel Moïse, Port-au-Prince, le 27 août 2020. Nan menm okazyon sa a, prezidan repiblik la te tou pwofite fè elòj de chantè a kòm modèl li depi lontan, fè l anpil bèl pwomès e ba l yon mesaj pou l bay jounalis, politisyen ak moun k ap viv nan vil Pòdpè. Ou se yonn nan pi gwo modèl ke m te konn swiv lontan, paske m se moun ki toujou reve gwo. Moun ki konnen m, ki nan Nòdwès, ki nan Nòdès, nan Nò, yo konn de kisa m ap pale. Pòdepè, rèv pa m, se te fè de vil sa a on vil kote tout lòt kote te ka konnen l. Se pou sa, premye fwa T-Vice t al jwe Pòdepè, se mwen ki te mennen l. Premye fwa King Posse t al jwe, se mwen ki te mennen l. M di ke petèt tout gwo djaz yo, se mwen ki toujou nan epòk, men m pa t mennen yo kòm pwomotè pwofesyonèl. Pitit Gran Nò ki prezidan peyi a, moman hing hang nan, divizyon an, zizani an, li fini. Jodi an se pou n met tèt ansanm. Choubou pran desizyon ale nan Nòdwès, mesaj sa a, se li m ap ba w pote pou mwen tanpri. Pou di tout jounalis yo, pou di tout politisyen yo k ap viv nan Pòdepè, tout moun an jeneral, ke w menm ou tounen, jan w di l ou di l, ou deside tounen nan peyi w, mwen menm, m pa menm gen de chwa, se resevwa w. E m ap di w se ou ka chwazi ki kote w vle rete, si se Pòtoprens oubyen si se Pòdpe. Mwen menm kòm prezidan peyi a, mwen di w li, w ap jwenn kay pou rete, w ap jwenn transpò, w ap jwenn tout sa w bezwen. Se ou menm k ava chwazi, paske sa w fè pou peyi sa a, mizik ke w chante, m sonje mizik ki make vi m timoun, se lò, lè, m pa konn kiyès nan nou ki te konpoze l, se mizik Dimas 82, planèt yo aliye, se yon evènman ki rive, m sonje mizik sa a. Lè w di li pa nesesè pou genyen. Si sa w genyen an w pa fè du bien avèk li. Mizik sa make m, li rete, m sonje l, m konn mizik lan pa kè. Paske m te konn chante l anpil. E jodi an, se moun sa ki prezidan la. On nèg ki antreprenè, ki pa genyen kont pèsonn. Dayè, ki ta renmen pou tout moun vin genyen nan peyi a. Men ki di, moun ki konnen gen de jan w genyen ki pa fin twò dwat yo, fò nou sispann. Fò yo pa kontinye genyen konsa. E dezyèmman, plòg ki ploge mal nan leta yo fò yo deploge yo. Pou ke ti sa k vini pou leta, pou l ka jwenn li, pou l fè bagay pou. Atis yo reprezante patrimwàn nasyonal. Pa tann se lè yo mouri pou nou onore yo. Anpil moun bat bravo pou prezidan repiblik la. Yo di, rayi chen an, di dan l blan. Atis Choubou, ou gen yon dènye mo? Mèsi pou Ayiti. Anpil mèsi, mèsi, mèsi.